Bonsoir e byenvini sou platfòm pa w la ki se Haïti Découverte. Se toujou yon privilèj a chak fwa nou rantre lakay ou pou n pote pou ou de nouvèl videyo. Mèsi paske ou toujou rete fidèl ak Haïti Découverte. 26 jen 2022, 26 jen 2023, fè Ayiti Dekouvèt yon lane. Yon lane kote ke nou menm ki nan ekip la, nou fè anpil sakrifis. Sakrifis kote ke konjonkti lan pa t pèmèt. Te gen pwoblèm kabiran, nou pa t vrèman kapab deplase pou n ale fè dekouvèt yo. Men nou te fè sakrifis paske nou konnen ke nou gen de moun ki kwè nan nou. Aprè anpil eksperyans ke nou fè, nou fini pa rann nou kont ke Ayiti Dekouvèt li sipoze rete an vi. Mèsi a chak grenn envite ki pase sou plato sa a, ki toujou pote yon savwa, yon konesans anplis pou popilasyon an. Mèsi tou paske ou pa t di non avèk envitasyon yo. Pou premye anivèsè Ayiti Dekouvèt, jounen jodi a, nou pa ka pa remèsye yon moun tankou Ernst Cardichon, ki li menm fè anpil, anpil sakrifis pou mete Ayiti Dekouvèt kanpe. Mwen se Stanley Vertus, m ap envite nou gade avèk mwen kèk temwayaj sou plato Ayiti Dekouvèt. N ap tounen. Je réponds au nom de Blanco Télémaque, je suis avocat et également professeur de lettres modernes. C'est un plaisir d'être là pour souhaiter à Haïti Découverte un bon joyeux anniversaire et un bon combat. Bonswa tout moun, non pa m se Antoine Wickenson, yo souvan rele m Kenny Zo Fòchet. M se yon etidyan nan premye ane syans enfimyè nan UCRECH e m renmen platfòm Ayiti Dekouvèt la, li ba nou yon lòt aspè de Ayiti. M espere nou tout al gade l, ankouraje l. Bòn fèt Ayiti Dekouvèt! Non pa m se Robens Felix, nou se agwonòm, n ap travay nan ministè de lagrikilti e nou la pou n swete Ayiti Dekouvèt yon bòn fèt e k ap bay yon pi bèl travay nan osen de kominote mibalezèn nan. Nou swete Ayiti Dekouvèt ke l va elaji l pou l va pran tout peyi a pou l fè pwomosyon pou sa ki andan peyi a pou yo bay l valè, pou l kontinye nan travay l ap fè a. Yo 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 yo! Yeah, non pa m se Jean Georgie, m se yon chofè moto. Alò, m apresye travay Ayiti Dekouvèt ap fè a. M ankouraje nou kenbe la, byen ke m konnen travay la pa osi fasil. Se rezon sa koz m ap pwofite di nou yon bòn fèt, kenbe la, byen ke m konnen travay la pa fasil. Mwen se Doktè Jean, jodi a fè Ayiti Dekouvèt 1 an d'existence. Mwen santi li ta parèt anòmal pou nou menm nan kominote a, pou n pa ta swete Ayiti Dekouvèt yon bòn fèt. E ou menm ki se yon fanatik, ki se yon sipòtè Ayiti Dekouvèt, m konseye w si w potko abòne, ale sou YouTube pou tou abòne paske nou gen anpil bagay ki dèyè a k ap kwit ke n ap pote pou ou dans les jours à venir. Ret konekte, mèsi. Se Antonio Milien, mwen vle swete Ayiti Dekouvèt bòn fèt e m panse se yon bèl platfòm e m panse si nou tout met ansanm nou akonpaye li e l ap pote siksè kanmenm. Kenbe la, pa lage! Mèsi a ou menm ki toujou pataje e kòmante chak grenn videyo nou yo. Sa fè nou konnen ke nou annafè avèk de moun avize. Mwen se Stanley Vertus. Kontan pou m sèvi w.